men, ou konnen siklòn sa bloke m Ayiti menn. Ou t Ayiti? 4 jou pou m vin isit la, èpòt isit la fèmen. Gad jan nèg devan mesye. Ah monchè, m pèdi 2 jou travay. Ebe, bwòdè, bagay m te di w, m pral di Daz la, m pral di li. Bwòdè, m te pale w wi. Ou fin eksplike m bagay la, m di w pa al sou bwòdè a, pa di bwòdè a anyen. Ou konn jan nèg yo ye, ok. Yo men, yon konpliman m pa fè nèg la wi menn. Pa ale sou dosye sa avèk misye menn. Ah monchè menn, kòman nou menm ayisyen fè konsa? Ou konn kòman nèg la ye menn, m di w pa al sou dosye sa. Antouka m pa avè w frè m. So sa vle di pou m fè nèg la konpliman, m pa vle di sa? Zanmi m, e pa tout konpliman. Gon bagay ou konn di yon nèg, li pa pran l nan fason konpliman menn. Non men banm di w, poukisa m pa ka fè konpliman la? Poukisa? Anben pou m di w sa m pa avè w. Yo Ayiti pa vle mache menm, pa gen moun ki vle fè yon moun yon konpliman menm. Yo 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 Da! Gade, ou sonje dread yo? Tou piti, wè l ap vin sou ou, l ap woule yo. Kounye a la, sou do l, sou do l, sou do l. Zanmi m, wè ou menm? Di Bondye mèsi. Bondye, genlè Bondye gon jan lè l ap bay benediksyon yo, li pase sou tèt mwen, li pase sou tèt nèg Fontenn Kale a, epi l depoze l sou ou. Joe, Joe, bay vag, bay vag. Sa vle di m pa ka konplimante nèg la menn. Sa p pase, sa p pase. M pa avè w, m pa avè w. Ou egri, ou egri menn. Men fòm tèt nèg la menn. Ayisyen konsa yo ye. M egri. Ou chòv, nou gen djed ou rayi nou. M pa konplimante nèg la, ou pa vle di sa menn. Misye egri, misye egri. Pa vle pale. Ou wè Ayisyen se yon bèt ki mechan. Ayisyen se yon bèt ki kriminèl. Ou wè Ayisyen, tankou m pa konnen menm kisa Ayisyen vle. Tankou pa gen yon moun lè l wè yon moun fè yon bagay ki bon oubyen ki gen yon bagay ki bon pou l ap felisite l. Menm lè w gen yon fanm nan men w ki bon, nèg la pè di w ou gen yon fanm nan men w ki bon. Èske w konprann? Bòdè, felisitasyon m pral di w la la se de madanm ou menm. Wi, e sa w pa vle nèg la di m nan w ap di l koze a menn. E pou di Bondye mèsi. Nèg ap felisite m menn pou madanm mwen, ou pa vle ah. Ou wè madanm ou? Humm. Pale avè m. Bon, e pa sa, ou wè madanm ou? Move! Humm. Wi, fò n al tcheke bagay la wi menn. Kisa m pral tcheke avè w la la menn? M pa vin ba la menn. Bondye m di w ankò, bat bravo pou madanm nèg la. Bat bravo, bat bravo, bat bravo pou madanm nèg la. Rayisman. Lè nèg la gen bon madanm, lè nèg la gen yon bagay nan men l fò w di l gen bagay. M pa nan koze. Misye egri, misye. Brother. Ou egri ou pa vle nèg la pale de madanm mwen byen bagay. Wi, m egri, m egri, m egri. Brother, m pa avè w. Madanm ou bon. Wi. Tande m. Tout nèg yo di m sa wi. Tout nèg yo wi. Ah nèg yo di sa tou. Tout nèg yo. Tout kote m konnen. Kenbe m se sèl mwen menm. Bon madanm ou. Sèl misye wi. Gad on trèt. Wè. Egri. Sa m te di w. Egri. Mwen te di w. Non mwen te di w. Ou pa felisite nèg la, nèg la ka rayi w. Non m pa rayi misye. Sa m pral di nèg la de madanm li. Ban m di w. Sa m pral di w de madanm li. Èske w pa di m tout nèg yo di w sa? Yo di madanm mwen bon men, bon fanm, 10 dwèt. Bon bagay konn abiye frechè santi bon konprann stil bagay. Flev, Patrick, Katalòg, Wabi, nèg sa yo, nou chita ansanm pou n ap pale de madanm ou monchè. Nan tout fanm ki egziste sou latè beni, nan tout fanm mwen konnen, pa gon fanm sou latè beni ki dous ke madanm mwen. Talè, talè. Eskize m, eskize m, eskize m, eskize m, eskize m bòdè. Non, non, ou pa ka ale, talè. Jete l brother. Ou di felisitasyon ou pa ka fè nèg a menn, ou di felisitasyon menn la, ayisyen mechan menn. Madanm ou dous. Sou nèg bouton k ap ban nou rete. Madanm ou dous. Ou wè madanm ou menn, lè yon lòt nèg ap fè, m pa konn pou ou, lè yon lòt nèg ap fè bagay avè l, sèk! Madanm ou dous. Sou nèg bouton w ap mande rete. Madanm ou dous. M ap preskri nou Diotime Gabel, yonn nan medikaman ki bon pou strès. Misye gon chanèl YouTube. M ap mande nou tout al abòne avè l epi klike sou ti klòch lan pou notifikasyon blag yo kapab rive sou telefòn nou on time. Diotime Gabel se egal a tout sa w bezwen kòm evacuation de stress. Yeah. Mwen menm Rigolo, m abòne a chanèl la. Donk m pa ka kenbe l pou kò m. Si m kenbe l pou kò m, sa vle di ke non, m pa viv avè nou. Abòne avèk Joe Time Gabel pou nou kapab gen blag yo, jan m di nou an, on time. Ayman Junior Rigolo.